Bonswa tout moun, mèsi paske n ap koute Radyo Zile a. Byenvini nan dènye parèt jounal 4 è pou semèn nan. Jodi a se samdi 8 jiyè 2023. Men kèk nan pwen n ap gen pou n devlope nan jounal la aprèmidi an. Sa fè deja 19 jou depi nèg ak zam, prèske 20 jou depi nèg ak zam te kidnape ansyen prezidan konsèy elektoral la Pierre Louis Opon ki se tou pwopriyetè Télé Pluriel. Di 20 jou depi mesye Opon li nan men ravisè yo, fanmi li, jounalis Marie Lucie Bonhomme ki se madanm li, lanse yon kout rèl menm jan avèk asosyasyon medya ak jounalis yo. Se yon moun ki entèg, yon papa ki devwe, yon sitwayen egzanplè ki sèvi peyi l avèk onè epi dinite, devouman, li te toujou sèvis piblik leta, se yon moun, se yon bagay ki admirab, daprè sa madanm li, Marie Lucie Bonhomme Opon, ekri nan yon apèl prese pou mande liberasyon Pierre Louis Opon ki malad dayè e ki pa pran medikaman l depi li nan men bandi ki te kidnape l sa prèske genyen 3 semèn, 20 jou deja. Sekretè jeneral AJH la, Jacques Desrosiers, di kri dalam asosyasyon patwon medya ak jounalis yo lanse pou pwopriyetè Télé Pluriel la, Pierre Louis Opon, gen kòm prensipal objektif ede mesye Opon, ki se yon manm kòporasyon an, retounen lakay li prese prese. N ap gen pou n tande l nan yon entèvyou Jacques Desrosiers bay Radyo Kiskeya jounen samdi a. Epi eta sante konfrè nou Astrel Jean Brice ki te fè yon AVC, li pa sispann deteryore malgre apèl pou l te resevwa asistans fanmi an te lanse nan jou pase yo. Isaac Costine, neve jounalis Tropic FM nan, lanse yon SOS pou mande tout sitwayen bòn volonte ak moun nan pi wo nivo leta pote kole pou pèmèt konfrè a al resevwa laswenyay an Repiblik Dominikèn, 37 58 59 42. 37 58 59 42, se nan nimewo sa a nou kapab rantre an kontak avèk fanmi an. Chèf misyon Òganizasyon Medsen San Fwontyè ann Ayiti, Maman Bercha Hiro, ki konfime yo pran desizyon kanpe tout aktivite nan lopital MSF Taba, aprè nèg ak zam te anvayi lopital la nan nannuit 6 pou louvri 7 jiyè pase a, kote yo pati avèk yon malad ki te fin sibi yon operasyon pou retire yon bal nan kò l. Ansyen minis epi ansyen senatè Paul Denis k ap reyaji sou dezyèm lane asasinay Jovenel Moïse, komemorasyon dezyèm anivèsè lanmò sa a, ayè se te ayè 7 jiyè a, li fè konnen jiridiksyon ki gen konpetans pou mennen ankèt sou krim lan se lajistis nan peyi Dayiti. Dirijan Inifòs la estime dosye tretman dosye a alafwa nan lajistis amerikèn ak nan peyi Dayiti pa fasilite pwogrè fèt pou jwenn koupab yo men fòk nou di genyen yon biznisman Rodolphe Jaar ki gen nasyonalite ayisyèn ak chilyèn ki te plede koupab Ozetazini e ki kondane pou l pase tout rès vi l nan prizon. Ansyen senatè Paul Denis li pale tou de posibilite pou ta mete kanpe Konsèy Elektoral Pwovizwa a epi elaji Wo Konsèy Tranzisyon an, li di sa p ap pote anyen kòm solisyon nan kriz ki ap brase bil peyi a. Li di si pa gen yon klima lapè, sekirite pou sitwayen yo sikile lib e libè, ankenn pwojè òganize eleksyon p ap abouti. Se menm pozisyon Doktè Ardouin Esther Louis Charles ki estime si pa gen sekirite nan peyi a, kreye konsèy elektoral pwovizwa epi elaji wo konsèy tranzisyon an p ap vle di anyen. Kòdonatè jeneral Inyon Nasyonal Nòmalyen Ayisyen yo, pwofesè Josué Mérilien, di l pa pran oserye anons minis edikasyon nasyonal la, Nesmy Manigat fè pou entèdi lòt moun ki pa nan sistèm edikatif la entegre pwosesis egzamen ofisyèl yo. Nan aktyalite a lòt bò dlo, sa fè 500 jou depi Larisi kòmanse batay kont Likrèn ki pral vin jwenn apui plizyè peyi. 500 jou de gè, donk 500 tyèm jou de gè, prezidan ikrenyen an, Volodymyr Zelensky, li salye kouraj peyi l pandan l t ap vizite lil Sèpan yo. Larisi vle yon reyinyon Konsèy Sekirite Nasyonzini sou Nord Stream nan, e Larisi ki estime le fèt ke Etazini pwomèt pou l bay Ikrèn bonb a sou minisyon, se yon aveu de feblès ki pral rann Washington kou plis de mò sivil zam sa a kapab pwovoke. Genyen plizyè peyi ki reyaji, menm si gen nan yo ki pa reyaji pa mwayen dirijan yo. Gen Lalmay ki pa dakò desizyon pou ke yo ta livre zam a sou minisyon bay Likrèn pou ede l batay avèk Larisi. Likrèn merite pou l ta entegre otan, daprè prezidan tik la, Recep Tayyip Erdogan, ki te resevwa a Istanbul Volodymyr Zelensky. Li mande Kyèv ak Moskou, kidonk Larisi avèk Likrèn, pou yo chita pale, pou yo jwenn yon fason pou gè a kanpe. 6 moun pèdi lavi yo nan yon crash yon avyon prive ki tonbe an Kalifòni. Gen 6 moun ki pèdi lavi yo jounen jodi an. E avyon sa a, li t al kraze nan sid Kalifòni, daprè sa otorite lokal yo yo rapòte. Brezil, genyen 11 moun ki mouri nan efondreman yon imèb yo te okipe de manyè ilegal nan Paulista, tou prè Recife, nan nòdès peyi sa. Gen 3 moun ki disparèt, yo kontinye ap chèche. Moun ki genyen kèk moun ki rive sove. Pa egzanp, gen yon dam 65 lane ak 2 adolesan ki te yo te retire yo vivan anba dekonb imèb sa ki tonbe. Epi mach an Frans kont vyolans polisye, anviwon 2000 moun te patisipe nan rasanbleman a Pari, malgre rasanbleman sa li pat otorize. Se yon rasanbleman ki te vize mande jistis pou Adama Traoré, nan memwa Adama Traoré ki te mouri aprè lapolis te fin arete l. E se sè li, Assa Traoré, ki te nan tèt mouvman sa, lapolis pa t otorize. Pwen sa yo ak plizyè lòt pral fè esansyèl jounal la aprè midi an. Nan Enterè Piblik demen a 8 è, Liliane ap resevwa Patrick Almonor, ajan egzekitif an aprè Cap Haïtien, Abner Septembre ki se antreprenè sosyal nan domèn touris epi Atkinson Belizaire, moun plis konnen sou non Zagalo ki abitye òganize evenman kiltirèl tankou festival. Evidaman yo pral pale sou kesyon vakans nan peyi Dayiti, kijan sa te ye, kijan sa ye jodi an e kijan sa ta sipoze ye, kisa k pou fèt pou sa. Analiz, kòmantè yo se pral nan emisyon sa k ap pase a 8 è demen, men n ap genyen yon ekstrè nan jounal la apremidi a. Menm jan n ap gen yon ekstrè tou emisyon Pale pou n vanse kote demen Marvel ap resevwa a 1 è Doktè Jean Henold Buteau, pòtpawòl aso Altènativ Sosyalis. N ap pran yon poz, n ap tounen.